Nou t ap konn kòman pou nou fè peyi a trè byen. E paske ti nèg geto, konprann, yo enbesil, yo kite nou, yo itilize yo mal, yo pa konprann anyen nan anyen. Men yo pa janm konnen. Ti nèg geto pa janm konnen, yo konprann si m nayiv. Si pi gwo vòlè yo menm yo pa konn kote yo chita. Pi gwo gang yo, pi gwo kriminèl yo pa konn kote yo chita. Yo itilize nou mal mesye. N ap ret nan fason nou ye a. Antoulèka mwen menm Kaporal la, tout moun konn Kaporal la kouman l ye deja. Sa pou m di a, m ap di l mwen menm. Sa vle di tout moun konnen w pa gen de mouri, mouri jodi, e mouri, mouri demen e mouri. Depi w gen zam ilegal a lanmen w, yo gentan ba ou l gade. Kenbe l ban pou l pa vole lanmen w. Zam nan tankou zwazo l ye ti mesye. Si w kenbe l twò fò, l ap mouri toufe. Si w kenbe l twò mòl tou, l ap vole lanmen w. Tande? Antoulèka mesye, kontinye. N ap kontinye l konsa. M di nou sa. M di nou sa moun Sid mwen yo. M di nou sa, pou m pa di m pa t avèti nou. Semèn sa a, w konprann, fè tout sa pou n gen pou n fè. Pase Matisan pa bezwen gen wout. Ke pou n fin mouri ladan l, pou n fin mouri mal, sa m ap gade la m wè moun ap pran bal nan machin, gade mwèl tèt moun ap soti nan machin, ap pran foul nan men cha, konprann bal agoch adwat, bal pa konn zanmi, mezanmi, bal pa konn zanmi, bal pa konn zanmi, menm moun ki tire a si l frape l yon minit ka retounen l pran li tiye l ankò, m pa bezwen di nou anyen. Sa vle di ke Matisan pa bon. Lè m di Matisan pa t bon, goumen pa t nan kè Matisan. Goumen t ap fèt lafwa dènyè a, li te Fontamara pou jiska Matisan 25, Matisan 20, Matisan 23. Nou konprann? Jan m wè bagay la ye la, ke pou moun ap plede viktim, viktim nan Matisan mezanmi, ret lakay nou lòt semèn k ap vini ret lakay nou. Apre semèn lendi sa, yon lòt lendi yo k ap vini ankò, mezanmi ret lakay nou pa vin mouri lan Matisan. Li te mèt te manman m, apati de lòt lendi yo k ap vini pa vin pase Matisan pou n vin mouri. Paske Matisan pa bon. Paske cha yo pa cha leta. Se yon ta de cha prive yo achte pou yo fè moun yo vle plezi. Pa okipe ankenn leta k ap di nou vin pase pou n vin mouri, pou n vin viktim. Ret lakay nou. Sèl sa m ka di nou. Sèl sa m ka di nou sèlman paske jan m wè bagay yo ye la, ase anprann jan l gentan ye la ant Fontamara pou rive w konprann Matisan 21, Matisan 19, blòk sa yo p ap dous. M di nou sa, blòk sa yo p ap dous. Antoulèka, mesye, itilize cha prive nou jan n ka itilize. Yon lè m a gen yon cha prive tou. M konnen, w konprann, yon lè n ap chape, nou ka fè yon pote boure, w konprann, zòn nan Matisan n pote boure, w konprann, e kouri n kouri kite cha yo. Nou ka pran move kout zonbi, nou kouri kite yo. Paske, w konprann, depi e mal n ap fè, gen de lè ti pwen yo ban nou an, li pa ka ret sou nou. Yon gran ba w pwen an, l pa di w bat kò w. Yon lè n ap kouri kite, n ap kouri kite cha yo nan Matisan. Ankò m te di nou sa. Sèl sa m ka di nou mezanmi m ale. Ti mesaj la m te vin fè pase pou nou. M pa ka rete m pa pale. E bagay sa yo fòk ou pale yo men. Bagay sa yo twò di men.